Fanmi m yo, bonjou, bonswa. Kounye a se Miss MJ de Liaison ki antre lakay ou. Kòman nou ye? Nou anfòm? M swete sa. So, m gen yon mesaj ki trè enpòtan ke m vle pataje avèk ou. Ou menm ki toujou ap panse de Ayiti, ki renmen Ayiti, m konnen jan nou sansib pou Ayiti, enben kounye la, li lè pou nou patisipe nan yon bagay ki pral montre vrèman sansiblite nou an ki kote l rive. So nou konnen kriz Ayisyen ap pase, kit yo Ozetazini, kit yo Sendomeng, kit yo Brezil, kit yo Lachin, kèlkeswa kote yo ye a, yo gen yon peripesi diferan ke y ap pase. So sa fè nou oblije fè sa n ka fè ki safe, ki pi bon pou ede nan sitiyasyon an. So nou konnen deja, paske sa nan tout lari a, ke nou genyen pastè nou yo, pastè lidè nou yo ki te chwazi pou yo fè 3 jou de priyè, 3 jou jèn de priyè, menm jan avèk sèvant Estè te fè. Nou konnen lè sèvant la te an danje, lavi pèp la te an danje, li te kanpe, li te mande pou pèp la te fè 3 jou jèn sa a pou al devan le trône, pou mande Bondye pou l fè yon aparisyon, pou l di yon mo nan sitiyasyon an. E nou tout konnen rezilta a, Bondye pa moun, lè l pale, gade, sa l di a, se sa k ap fèt. Li te fè sa yo te mande a, li te fè sa pou yo, nou konnen jan rezilta te byen pase an favè pèp la. Sa vle di, lè yon moun ap priye, li genyen chans pou li jwenn yon rezilta ki an favè l, si se volonte Bondye. So, nou pa konn volonte Bondye, men nou pral devan l, nou pral mande l pou l fè sa pou pèp ayisyen an. Fwa sa a, balon an nan pye tout moun, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nan peyi w ap viv, nou bezwen pou patisipe ansanm avèk nou nan sa ki pral fèt la. Tout lidè, tout Ayisyen, tout moun ki di yo se zanmi Ayiti, yo se zanmi Ayisyen, ou gon grenn Ayisyen ki zanmi w, then ou bezwen patisipe nan sa k pral fèt la. So m ap mande nou pou nou pran nòt de lokasyon ke nou pral genyen 3 jou jèn sa yo, paske nou genyen Shekinah, nou genyen Legliz de Dieu Sanctifié, nou genyen legliz, I mean, there's so many, gon pakèt legliz ki pral patisipe. Se yon bagay k ap fèt dans le monde entier, e n ap mande w tanpri pa chita akote, fè si ke ou mete men nan pat la pou kapab ede nan sa k ap fèt la, paske Labib di la prière fervente du juste a une grande efficace. Mwen kwè ke jis tankou priyè pa w la bezwen fè pati priyè pa nou an, yon fason pou tout ansanm, peche m yo a yon ti jan bese, paske ou menm ou konnen ou pa peche menm jan avè m. So, lè tout priyè sa yo fèt ansanm, then Bondye pral pran plezi epi l ap fè nou gras ke nou bezwen an. Paske nou konnen l abitye fè sa deja, se pa premye fwa li ka fè l ankò, ok? So, premye jou a, ki se vandredi, se tout legliz yo k ap fè l ansanm. N ap kòmanse a 6 è di maten pou 6 è nan aswè. Si pa egzanp, ou nan travay, ou pa kapab ale nan lokasyon an fizikman, men sonje mantalman nan kè w, nan lespri w, nan nanm ou ka konekte ansanm avèk nou pou nou fè sa n ap fè a. Ok, so jou sa, sèl sa ou bezwen fè pou mwen, si ou fè sik, m vle pou w tcheke sik ou, paske m pa vle pou al pass out, paske sik ou desann twò ba. So m vle ke pou tcheke sik ou pou fè si ke ou an bòn sante, ou konnen sante ou, jan sa se priyorite nimewo 1 pou mwen, ou konnen sa deja. So, an nou kanpe ansanm pou nou ede Ayiti, an nou kanpe ansanm pou nou priye pou Ayiti, pou Ayisyen nou yo, frè parèy nou yo, k ap pase de moman ki trè trè difisil, ok? So, premye kote n ap ye nan vandredi, n ap nan legliz Komò ki nan 2016 North 60th Street, Tampa, Florida, 33619. N ap nan 2016 North 60th Street, Tampa, Florida, 33619. Se la k ap gen premye jou a. Pa rate l, si li posib pou w la, tanpri fè si ke w la. dezyèm jou a, nan samdi k ap 12, ki se coming up soon, samdi k ap 12 nan legliz de Calvaire ki sitiye li nan 5610 East Martin Luther King, Tampa, Florida 33619. Li sitiye nan 5610 East Martin Luther King, Tampa, Florida 33619. E sa k bèl la, nan twazyèm jou a ki se yon dimanch, nou konnen gen anpil nan nou ki angaje nan legliz nou, ki gen travay ke nou fè nan sèvis regilye ke nou toujou genyen yo. Sèvis sa p ap deranje kote w la. Jou jèn nan l ap kontinye, so sa vle di ou ka still patisipe nan jèn nan, menm lè ke ou nan sèvis nan legliz ou. So sèvis ou ap fini midi, midi edmi, pa panse n ap lage pi ta ke 1 è. Epi a 1 è nan aprèmidi, n ap genyen dezyèm, n ap rankontre ansanm avèk Shekina pou nou meet, pou nou fè dezyèm pati sèvis la. Dezyèm pati sèvis la ki pral mix ansanm, sa vle di tout moun. Lè m di tout moun, m ap pale w de lemonn antye ki pral vini rankontre. Si pastè nan legliz ou a p ap fè l, gon kote k ap fè l, menm si se anba kabann ou, devan kabann ou, nan salon ou, nan kitchen ou, patisipe, paske sa rele Ayisyen an aksyon. So sa vle di, ou bezwen patisipe, ou bezwen met men nan pat la pou yon bagay ka fèt. Bondye tande kri kè malere yo lè yo priye. So, m ap mande w tanpri, m konnen w pa malere wi, men m ap mande w tanpri. Gen yon pakèt malere ki bezwen èd priyè nou nan moman sa a. The least, pi piti bagay ke n ka fè pou yo, se priye pou yo. Paske lapriyè, nou pa peye pou sa, ok? Se sèlman nou priye pou yo. So, ann fè sa ansanm. Twazyèm jou a, 2 zè tapan, n ap nan legliz Batis Nouvèl Jerizalèm, ok? Legliz Batis sitiye li nan 1912 East 139 Avenue, Tampa, Florida 33613. M ap tann nou tout pou nou vini la, pou fin sot legliz ou, kounye a ou pase, ou vini pou nou fin fè dènye bout priyè a, dènye aksyon de gras la, dènye, dènye gwo, gwo, gwo lamantasyon an, pou n lamante ansanm nan, ansanm devan le trône. So m ap tann nou nan legliz Batis e Nouvèl Jerizalèm Haitian, New Jerusalem Haitian Baptist Church, ok? Nouvèl, Legliz Batis Nouvèl Jerizalèm Haitian Baptist Church, ok? Se la m ap tann nou. Piga nou pa vini, fè si ke nou vini e vini a lè. Depi a 1 è, bon, m ap la depi maten. So, depi a 9 è m ap la, m ap tann nou pou nou vini ansanm, pou nou kapab adore Bondye, pou nou kapab louwe le nom de Dieu ki pral fè de bagay ekstraòdinè. Bagay sa yo, l p ap fè ti bagay piti, men l ap fè bagay ekstraòdinè. Li konn fè deja. Konn ki valè moun ki te isi pitit, epi ki te gen pwoblèm, Bondye kanpe pou yo, li fè wout pou yo. So n ap mande Bondye pou l fè menm wout li te fè pou mwen, Meprina, menm wout li te fè pou Miss MJ, avèk tout lòt moun li te fè wout pou yo a, n ap mande l pou l fè wout tou pou fanmi nou yo, zanmi nou yo, kouzen, kouzin nou yo, frè ak sè nou yo ki la kounye a, ki bezwen èd nan men granmoun nan. Sa pa anyen, granmoun nan ka fè sa. Granmoun nan ka fè sa, so an nou kwè, nou pral priye pou restorasyon, n ap priye pou lapè, n ap priye pou espwa ke nou pral, priyè sa yo ke nou pral fè a, y ap egzose, paske Labib di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. So, n ap kwè nan priyè sa yo, paske nou kwè ke n ap pral wè grandè Bondye manifeste la nan figi moun sa yo la, li pral ranje yon tab pou nou, pou nou chita, pou nou manje. E nou pral manje ansanm. Paske yon jou, fòk Ayiti chanje, yon jou fòk Ayiti, bagay yo jan li ye kounye a la, nou santi Bondye gon bagay l ap travay sou li, nou pa konn konbyen tan, nou pa konn konbyen ane, konbyen jou, men nou si e sèten ke l gon bagay l ap fè pou l soulaje soufrans Ayisyen yo. M di w mèsi anpil, paske ou toujou la pou ede Ayisyen parèy ou, as much as you can, ou toujou la pou sipòte yo. Ke Bondye beni w, ke l touche w, ke l pwoteje w, chak moun ki gade videyo sa, ke Bondye fè w yon gras espesyal. M swete sa pou ou, e si w gen kesyon, rele 665 238 42 03. Ok, mèsi. M ap tann nou an foul dimanch.